M ap mande pou nou priye pou fanmi m. A, priye pou fanmi w. Yeah. E mwen fèk pèdi pitit gason m ki swiside tèt li. Kòman? Mwen fèk pèdi pitit gason m ki swiside tèt li. Louko Stéphane Désir. Premye pitit gason Louko ki swiside. Oh! Tèt chaje. Yo, mesye, m ap mande poukisa se mwen menm Bondye ki bay sa rive. Il a laissé une note pour sa maman. I don't know. Bon, sa ki pi rèd la, misye kanpe sou yon ray, yon tren, epi tren an pase pran misye. Donk menm kò misye m pa jwenn pou m fè antèman. Donk, an mande a tout zanmi, Louko Désir, lavi fini. Mesye, tout lavi m, tout lavi m pase nan pitit mwen, li pral gradye la, jiyè. M depanse tout kòb mwen. M fin prepare timoun nan. Se grav. Poukisa se mwen menm Bondye fè sa? Poukisa? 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 Sa m fè m ap peye la? Epi, wè, yèswa, m ap pale a misye nòmal. Epi m gen tout dènye tèks misye avè m yèswa. L ap di m papi, èske kòb gradyasyon pare? M di misye wi, kòb la pare. M ap voye kòb la pou ou jodi an. Li di m dakò, li kontan, l kontan, l kontan, l kontan, l kontan. Epi maten jwenn misye t ap devan avèk telefòn li kite yon mesaj pou manman l. M bezwen fòs. Tanpri tout kominote, tout ekip Maten Deba, zanmi Maten Deba, zanmi Nouvo Dezi yo. M pa konn kòman lavi m pral ye ankò, m pa konn kòman l pral pase. Ok. Te gen chans konn tande de paran ki pèdi pitit yo fin prepare nan de sikonstans dwòl. M pa t janm panse mwen menm Louko Désir yon jou, pitit gason pa m nan, ok, m t ap pèdi l konsa nan sikonstans sa kote ke li. Donk se e ou nan pi redi a se ke l pa janm te gen okenn siy de detrès, de moun ki t ap fè depresyon. Okontrè, lendi se egzamen final, chak jou l al travay avèk elèv li, avèk lòt etidyan yo. Misye trè atidye, trè disipline, byen edike. Tèt chaje. Byen disipline. Life mesye. M pa konn kòman m pral jere madanm mwen. M pa konn kijan madanm mwen pral fè kontinye viv. M pa konn kijan pitit fi m pral fè kontinye viv. M pa konn kijan mwen menm Louko Désir m pral fè kontinye viv. M pa konn kijan. Antouka, donk, moun ki renmen Louko yo, kenbe m nan lapriyè. You know. Life goes on. Okipe sa kenbe la. Kòman nou ye? Ebyen apa nou la. Kòman w frèt konsa? Sa w gen, sa w gen nèg? Kòman w frèt konsa? M ap mande, m ap mande pou nou priye pou fanmi m. Kòman? M ap mande pou nou priye pou fanmi m. A, priye pou fanmi w? Yeah. E mwen fèk pèdi pitit gason m ki swiside tèt li. Kòman? Mwen fèk pèdi pitit gason m ki swiside tèt li. Louko Stéphane Désir. Premye pitit gason Louko ki swiside. Oh! Tèt chaje. Yo, mesye, m ap mande poukisa se mwen menm Bondye ki bay sa rive. Il a laissé une note pour sa maman. I don't know. Bon, sa ki pi rèd la, misye kanpe sou yon ray, yon tren, epi tren an pase pran misye. Donk menm kò misye m pa k jwenn pou m fè antèman. Donk, an mande tout zanmi, Louko Dezi, lavi fini. Mesye, tout lavi m, tout lavi m pase nan pitit mwen, li pral gradye la, jiyè. M depanse tout kòb mwen. M fin prepare timoun nan. Poukisa se mwen menm Bondye fè sa? Poukisa? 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 Sa m fè m ap peye la? Epi, wè, yè swa, m ap pale a misye nòmal. Epi m gen tout dènye tèks misye avè m yè swa. L ap di m papi, èske kòb gradyasyon pare? M di misye wi, kòb la pare. M ap voye kòb la pou ou jodi an. Li di m dakò, li kontan, l kontan, l kontan, l kontan, l kontan. Epi maten jwenn misye t ap avèk telefòn li kite yon mesaj pou manman l. Meyè fòs. Tanpri tout kominote, tout ekip Maten Deba, zanmi Maten Deba, zanmi Nouvo Dezi yo. M pa konn kòman lavi m pral ye ankò, m pa konn kòman l pral pase. Ok. Te gen chans konn tande de paran ki pèdi pitit yo fin prepare nan de sikonstans dwòl. M pa t janm panse mwen menm Louko Dezi yon jou, pitit gason pa m nan, ok, m t ap pèdi l konsa nan sikonstans sa kote ke li. Donk se e ou nan pi redi a se ke l pa janm te gen okenn siy de detrès, de moun ki k ap fè depresyon. Okontrè, lendi se egzamen final, chak jou l al travay avèk elèv li, avèk lòt etidyan yo. Misye trè atidye, trè disipline, byen edike. Tèt chaje. Byen disipline. Life, mesye. M pa konn kòman m pral jere madanm mwen. M pa konn kijan madanm mwen pral fè kontinye viv. M pa konn kijan pitit fi m pral fè kontinye viv. M pa konn kijan mwen menm Louko Désir m pral fè kontinye viv. M pa konn kijan. Antouka, donk, moun ki renmen Louko yo, kenbe m nan lapriyè. You know. La Gozòn, okipe sa kenbe la. Kòman nou ye? Ebyen apa nou la, kòman w frèt konsa? Sa w gen, sa w gen nèg? Kòman w frèt konsa? M ap mande, m ap mande pou nou priye pou fanmi m. Kòman? M ap mande pou nou priye pou fanmi m. A priye pou fanmi w? Yeah. E mwen fèk pèdi pitit gason m ki swiside tèt li. Kòman? Mwen fèk pèdi pitit gason m ki swiside tèt li. Louko Stéphane Désir. Premye pitit gason Louko ki swiside sa lap di. Oh! Tèt chaje. Yo, mesye, m ap mande poukisa se mwen menm Bondye ki bay sa rive. Il a laissé une note pour sa maman. I don't know. Bon, sa ki pi rèd la, misye kanpe sou yon ray, yon tren, epi tren an pase pran misye. Donk menm kò misye m pa k jwenn pou m fè antèman. Donk, an mande tout zanmi, Louko Désir, lavi fini. Mesye, tout lavi m, tout lavi m pase nan pitit mwen, li pral gradye la, jiyè. M depanse tout kòb mwen. M fin prepare timoun nan.. Monchè. Poukisa se mwen menm Bondye fè sa? Poukisa? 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 Sa m fè m ap peye la? Epi, wè, yè swa, m ap pale a misye nòmal. Epi m gen tout dènye tèks misye avè m yè swa. L ap di m, papi, èske kòb gradyasyon pare? M di misye, wi, kòb la pare. M ap voye kòb la pou ou jodi a. Li di m dakò, li kontan, l kontan, l kontan, l kontan, l kontan. Epi maten jwenn misye toke devan avèk telefòn li kite yon mesaj pou manman l. M bezwen fòs. Tanpri tout kominote, tout ekip Maten Deba, zanmi Maten Deba, zanmi Nouvo Dezi yo. M pa konn kòman lavi m pral ye ankò, m pa konn kòman l pral pase. Ok. Te gen chans konn tande de paran ki pèdi pitit yo fin prepare nan de sikonstans dwòl. M pa t janm panse mwen menm Louko Désir yon jou, pitit gason pa m nan, ok, m t ap pèdi l konsa nan sikonstans sa kote ke li si. Donk se e youn nan pi redi a se ke l pa t janm te gen okenn siy de detrès, de moun ki t ap fè depresyon. Okontrè, lendi se egzamen final, chak jou l al travay avèk elèv li, avèk lòt etidyan yo. Misye trè atidye, trè disipline, byen edike, Tèt chaje. Byen disipline. Life mesye. M pa konn kòman m pral jere madanm mwen. M pa konn kijan madanm mwen pral fè kontinye viv. M pa konn kijan pitit fi m pral fè kontinye viv. M pa konn kijan mwen menm Louko Désir m pral fè kontinye viv. M pa konn kijan. Antouka, donk, moun ki renmen Louko yo, kenbe m nan lapriyè. You know. La Zòn, okipe se kenbe la. Kòman nou ye? Ebyen, apa nou la. Kòman w frèt konsa? Sa w gen, sa w gen nèg? Kòman w frèt konsa? M ap mande pou nou priye pou fanmi m. Kòman? M ap mande pou nou priye pou fanmi m. A, priye pou fanmi w? Yeah. E mwen fèk pèdi pitit gason m ki swiside tèt li. Kòman? Mwen fèk pèdi pitit gason m ki swiside tèt li. Louko Stéphane Désir. Premye pitit gason Louko ki swiside sa l ap di. Oh! Tèt chaje. Yo, mesye, m ap mande poukisa se mwen menm Bondye ki bay sa rive. Il a laissé une note pour sa maman. Attends, bon, sa ki pi rèd la, misye kanpe sou yon ray, yon tren, epi tren an pase pran misye.